Kominote ayisyèn nan pami tout kominote ki isi a Etazini se kominote ki pi nil, ki pi initil, ki pi sòt, deklarasyon Donald Trump Junior. Mwen menm avan m te reyaji sou deklarasyon Donald Trump Junior a, mwen te pran san m ak tan m pou m gade, tande e swiv konpatriyòt ayisyen ayisyèn yo k ap sòti sou deklarasyon misye a. Ou konn lè m fin swiv majorite nan nou k sòti yo, ki konsta m fè? M di wè Ayiti, li pa t ka pa kote l ye a, nou gon pwoblèm konsyans. Ayisyen gen pi gwo pwoblèm konsyans, yo pa ni asepte ni admèt laverite. Sa misye di a son bagay mwen di nan live chak jou, son bagay mwen di nan videyo chak jou, nan tout kominote ki ap entegre nan lòt peyi dan lemond, nou se kominote ki pi nil, ki pi initil pèp nou entegre yo. Nou pa janm pwodwi anyen serye. Ou pa asepte se ou k pi nil. Etazini. Ou pa asepte se ou k pi initil. Ok, ou ka, ok, ou gen konparezon avèk Espanish yo? Ou gen konparezon avèk Jwif yo? Ou gen konparezon avèk Italyen yo? Ou gen konparezon avèk Aleman yo? Ok, a kiyès ou gen konparezon ou pa asepte ou pi nil? Olye pou nou t ap monte yon kreno n ap vin pale, o gen Ayisyen ki gen mastè isi, gen Ayisyen ki gen doktora. E misye pa pale de mastè ak doktora. Se pa mastè doktora misye vin mande nou si nou genyen. Misye di nou nou pi nil, nou pi initil, nou te dwe pran konsyans pou nou te di, ban m sispann batay avèk jenn gason ki sot Chili, ki sot Brezil, pou m di m gen rezidans, m te antre sou rezidans, pou m di m gon paspò èg. Se sa pou nou te di, ban m kanpe sou batay sa, ban m chèche pou m foure pye m andedan peyi a, menm jan Espanish yo fè l la, menm jan Jwif yo vin la yo fè l la, menm jan Aleman yo vin la yo fè l la, menm jan tout lòt nasyon vin la yo fè l la. Texas chanpyon, nou met bann deyò. Philadelphia chanpyon, nou met bann deyò. Boston chanpyon, nou met bann deyò. Sèl malpwòpte nou fè, sèl danse rara, sèl danse kanaval, nou se kominote ki gen plis pwogram lòt bò a, k ap danse nan lari tout jounen. Lè misye fè konsta sa yo, se konsta sa yo ki ba l rezilta pou l di sa l di a. Mwen menm gon pakèt nèg, m te tèlman kwè nan yo, pa egzanp yon nèg tankou Bilolo Kongo. Soti Bilolo Kongo a mwen menm. Bilolo Kongo se yon nèg m gen respè pou li. M pa t panse Bilolo Kongo se li ki t ap ban m sòti krab sa. Non Bilolo Kongo, ou pa ka ban m sòti sa. Nou pa itil anyen vre. Nou pa fè anyen vre. La ou vin Brezil. Venezyelyen yo apèn antre la wi. Yo gentan fonde kominote la wi. E nou menm n ap di Brezil pa gen anyen. Brezil pa bay, Brezil pa bay. O Brezil se pou manje w ap travay. Venezyelyen yo vin la yo fonde kominote la wi. Yo defann yo la wi, yo fonde kominote wi. Tout lòt pèp vin la, afriken yo vin la, yo fonde kominote, yo monte makèt la wi. Pou yo konkiranse alman yo k la wi. Pou yo konkiranse italyen yo k la wi. Epi gen afriken ki kòmanse avèk 50, 60 mil reyais. Yo 5, 6 met ansanm wi. Epi gen ayisyen ki kite Brezil avèk 2, 300 mil reyais nan men yo. Yo 5, 6, 7 nèg wi. Ki ka met yon milyon ansanm wi. Pou yo ouvri yon bagay serye wi. Epi n ap vin di yo Donald Trump Junior ap mal pati. Tout tan nou pa pran konsyans pou nou admèt e asepte nou mal. Ayiti pa gon pa l ka fè. Nou pa vle pran konsyans pou nou admèt e asepte. Sa misye di a e verite l ye. Ou pa wè nou toujou ap di, oh nou, oh, oh, nou pi konn li ke Dominiken. Nan kisa w pi konn li ke Dominiken an? Oh, Sendomeng pa gen lekòl, tout pon k ap fèt an Ayiti, se Dominiken ki fè yo. Tout wout k ap fèt an Ayiti, Dominiken ki fè yo. Menm yon kay ki byen kanpe an Ayiti, Dominiken ki vin fè l. Epi n ap di, eh, nou konn li pa, kisa k konn li a menm? Kisa nou panse k konn li a? Kilè w konn li? Kilè w ka delivre sa w genyen an? Pa kite kote kadav la enstale sou do a pou vin kriye kote bòs ebenis lan ap fè sèkèy la. Al kriye dirèkteman nan kay kote kadav la enstale sou do a. Bòs ebenis lan se djòb li l ap fè. Li pa gen anyen a wè ak kadav ki enstale sou do a. Si w renmen travay mwen, gade nan pwofil TikTok la e Facebook la, w ap wè chanèl YouTube la, se JKJ Haïti. Pa neglije al abòne avèk nou. Men si w pa renmen l, pa gade l, pa swiv, pa tande, al on lòt kote. M toujou di nou pita va pi tris. M toujou di nou sa n ap wè la yo poko anyen devan sa n gen pou n wè. Nou wè nan jou k pase yo, te gen afè chat ak kana. Jodi a, s on lòt deklarasyon k sòti. Nou pi sòt, nou pi nil, nou pi pa itil. Ebyen, tout sa m toujou di yo nou gen pou nou wè yo. Ou wè tout deklarasyon sa yo, kisa k ap pase? Y ap sisite ti ameriken an pou l kòmanse leve kont ou kòm kominote ki pi nil la a. Epi ou gen dwa nan yon bal, yo di, a, moun sa yo e bal yo vin danse la sèlman. Epi yonn antre a yon galil. Lè sa ou pral wè pa gen diferans antre moun Chili, ni moun Brezil, ni nèg ki te Sendomeng ki pase Nikaragwa, ni fanm ki gen paspò, ni fanm ki gen rezidans. Lè sa tout moun pral viktim. Lè deklarasyon sa yo fèt, se konsyans nou ta dwe pran. Se pa mande pou nou mande, nou pral moutre doktora, nou gen Ayisyen ki gen tèl. Ou pa wè lotrefwa, on fanm ki, on fanm ki fè on vòl al an Ayiti, li k ap, li k ap mennen on avyon. Poutèt li mennen on avyon, tout peyi a an branl wi. N ap rele anmwe, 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 on Ayisyèn ki vin la sou Men pou sa n ap rele anmwe wi. Epi yo di nou sòt, yo di nou initil, yo di nou nil, epi nou bezwen batay. Nou pa vle asepte e admèt laverite. Ou wè la Brezil? Chinwa a vin la al fonde yon kominote. Afriken an vin la al fonde yon kominote. Alman an vin la al fonde yon kominote. Italyen an vin la al fonde yon kominote. Tout lòt pèp nan Amerik Latin nan vin la yo fonde yon kominote. Se sèl nou, Brezil, Brezil, se pou manje w ap travay. Sa k sot la Brezil la li rive Etazini, li di w yo Brezil e pou manje y ap travay, yo pa ka bagay, yo pa ka isi, yo pa ka lòtbò. Nou toujou esklav. Nou toujou esklav. Sa Donald Trump Junior di a e verite li ye.